Nan kalandriye remanye sa a, nou genyen 147 jou de klas, avèk 6 jou de konje. Nan kalandriye ki te fèt pou lekòl la te ouvè nan 9 septanm nan, te gen 189 jou de klas avèk 11 jou de konje. E m presize l ankò, e nou bezwen 120 a 140 jou pou kapab kouvri on ane lekòl avèk on pwogram a konpetans minimal. E nan nivo sa a, pwogram sa a deja prepare e nan ansènman fondamantal e nan ansènman segondè. Kote on pwogram deja prepare ki se on pwogram a konpetans minimal. Men n ap presize ke trè souvan lè moun di konpetans minimal pou on pwogram, gen de moun ki kapab panse ke nan pwogram nan y ap retire ladan l. Pa gen anyen k ap soti nan pwogram nan. Si timoun yo te gen pou yo wè 10 chapit pou ane a, y ap toujou wè 10 chapit la. Sèlman gen nonb dè yo ki redui paske nan pwogram a konpetans minimal la, yo mete aksan sèlman sur les idées essentielles. Kote yo debleye, retire tout vye detay yo anndan pwogram nan. Men sa pa vle di ke timoun ap gen lakin ladan l. E se sitou nan nivo klas degzamen yo, e travay sa fèt, li pa tèlman, li pa fèt, e li pa tèlman nesesè tou pou li te fèt nan klas entèmedyè yo. Tout lekòl ki t ap fonksyone depi 9 septanm ki pa t janm kanpe yo, y ap toujou kontinye travay. Paske gen anpil nan yo ki deja fè kontwòl 1. Yo gentan fè egzamen deja. Men tout kote ki te afekte yo, ebyen se yo menm ki pral aplike alalet kalandriye remanye sa a. Men gen 3 bagay k ap toujou rete komen a tout lekòl yo nèt. Kit se sa k pa t janm kanpe nan peyi a, oubyen sa k te kanpe yo. Ki 3 bagay yo ye? Se dat repriz yo aprè konje yo, se dat enskripsyon pou egzamen leta yo, se an menm tan tou dat egzamen leta yo. Donk, kèlkeswa lekòl la, sa k pa t janm kanpe, sa k te kanpe, ebyen, kalandriye anvan an, kalandriye remanye, yo tout ap respekte 3 dat sa yo. Menm lè nou menm nan ministè a nou ba yon kalandriye reyamenaje, men lekòl la tou kapab planifye de bagay pou l fè, tankou jou de konje yo, li kapab eksplwate yo si l vle, lè wikenn, li kapab eksplwate yo si l vle, menm si a tout ane a nèt, men li ka pran kèk jou jis pou konble kèk lakin timoun yo kapab genyen, epi gen kou de ratrapaj yo tou kapab fèt. Aprè vakans fen dane a la, lekòl ap reprann le 7 janvye pou tout moun nèt, kit se moun ki pa t kanpe, kit se moun ki te kanpe. E nou gen dat pou enskripsyon nan egzamen leta yo, dat pou depoze pyès timoun yo pou fòmasyon de klas, oke, pou desizyon de fen dane. Tout sa yo, yo menm, yo chanje, yo la pou tout moun. E an menm tan tou, vrè dat ki rete pou tout moun nan, se dat egzamen leta yo. Paske tout lekòl nèt, kèlkeswa li te kanpe oubyen li pa t kanpe, ebyen yo tout se menm lè y ap konpoze. Men pou pèmèt tout moun gen menm egalite de chans nan egzamen sa yo, se sa k fè nou vini avèk yon kalandriye reyamenaje ki konsène tout lekòl ki pa t kapab pouswiv aktivite eskolè yo.